Demen m ap vin ak yon dosye frajil la nan lapolis nasyonal Dayiti. Yo pral fè yon pwomosyon lapolis nasyonal la. Yo ta renmen gen anpil fi ladann, Guerrier. Ret tann jounal demen an, zanmi oditè. Nan ouvè lekò, tout fi tonbe. Kounye a, tout nèg se pòt dèyè nèg ap pase. Mizik pòt devan, pòt dèyè a, w ap mete l, yo k ap opere demen. M ap fè yon refleksyon sou bagay sa a. N ap pase nan pòt dèyè. Paske, nou wè gen grangou jodi a, men nou pa konn sa demen ap pote. Fò n pa gaspiye tèt nou konsa. Tout ti demwazèl lè yo fè ouvè lekòl, tout fè bagay nan tou dèyè. Pa tout, pa tout zanmi, pa ka tout. Mwen di w tout sa k echwe yo. Wi, sa k echwe yo, wi, men. Tout nan tou dèyè. Vwala. Jèn timoun wi mesye. 19, 20 an, 21 an, timoun krèm sosyete a wi. Y ap mache la, y ap pete wi. Bagay terib mèt la. Bon, sa n ap fè peyi a o final? Bon, genyen tou pòt devan tèlman bay tchòbòl tou. Pòt devan, matchak, labou, vye dlo. Je salue les femmes Fontaine. Donk tèlman yo fè lòbèy avèk pòt devan tou. Seri a vin fware. Paske lè nèg yo ale, se pa anyen, se plonje nan pisin. Lè nèg pase nan pòt dèyè. Kounye a tout ti demwazèl peyi a la, se nan pòt dèyè. Demen, mete mizik pòt dèyè a tou, pou m fè yon ti pale sou bagay sa pase lapolis de men nan tèt. Tout jèn ti demwazèl la, yo voye yo al lakay yo. Sa ki echwe yo. Yo pase etap sante, yo kòrèk, etap entèlektyèl, yo kòrèk, fizik kòrèk, kou yo sikoloji kòrèk. Bon, mwen m panse si pòt dèyè pa bon, sikoloji a pa ta dwe bon. Paske si yon moun pa fou mèt la, kèlkeswa sa yon moun ap ofri w kòm garanti, se pou di sa a, se tata m tata ladan l. Chak tou Bondye voye yo, yo gen enpòtans yo. Non, ban m kite sa. Yo gen plas yo. Kite sa pou demen, paske m gen yon bèl refleksyon otou de kesyon sa. E ret tann jounal la demen. Jounal demen ap pi bèl ke sa jodi a, zanmi oditè.